like a Hellcat. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an kote mwen vin moutre nou kijan ke mwen menm mwen fè salad whiz. Ok, so, men tout sa ke m ap bezwen pou mwen fè salad mwen an jodi a. So, m ap bezwen piman dous, m ap bezwen bèt wouj, m ap bezwen kawòt, epi m ap bezwen pòmdetè. So, men pwa timoun, sa se peti pwa, sa se peti mayi, epi, so, men mayonèz li pral fè salad la. Ok, epi m ap bezwen zonyon. Tout rès bagay m pral mete yo. So, lè ke mwen fin mete sa yo bouyi, lè m pral prepare, nou pral wè tout rès sa ke mwen pral mete yo. Nou konnen pou ki rezon ki fè ke m fè videyo sa? Paske nou konnen mayonèz se yon bagay ki si anpil. Ok. Lè ke w ap fè salad sa li menm, mayonèz la fòk ou mete li bouyi. Ok, pou l kapab, sitou pou moun k ap fè fèt yo tou, pou l kapab rete, paske si w pa mete mayonèz la bouyi, so, aprè yon inèdtan, so ou kapab ale nan salad sa epi tou jwenn li si. Ok, se sa fè ke mwen menm, mwen chwazi pral moutre nou kijan ke mwen menm pou nou prepare salad whiz lan pou li pa gate nan men nou. Ok, so, lè mwen pral prepare l, nou pral wè kijan ke mwen pral prepare salad mwen an nan yon ti moman. Ok, so, nan yon ti moman m ap retounen back, nou pral wè tout jan ke mwen pral prepare yon bon salad pou nou, epi li te mèt te rete, li fè valè tan l fè a, li p ap si. Ok, paske nou konnen vrèman vre timoun, mayonèz lan se yon bagay ki gen anpil asid ladan l, avèk sa yo konsome l la. Depi ke w ap itilize mayonèz lan, li pa bouyi, anben, yon kadè epi ou pa kapab dijere l. Ok, se rezon sa ki koz jodi an la, mwen pral moutre nou, lè ke nou gen mayonèz pou nou itilize, nou pa vle ke sa ke nou fè mayonèz la avè l pou l gate, se bouyi pou nou mete l bouyi, epi apre sa, n ap mete li nan sa ke nou pral mete la. Nan yon ti moman, timoun, nou pral wè kijan mwen pral prepare salad la. Ok? Ok, timoun, nou wè dlo mwen an ap bouyi sou dife a. Tout sa mwen pral mete lan dlo a pou mwen bouyi mayonèz lan. Nou pral wè. Lè se bouyi n ap bouyi mayonèz la, nou sipoze mete tout engredyan yo nou genyen pou nou mete ladan yo. Nou pral wè kijan ke so mwen prale prepare tout bagay devan je nou la. Epi silvouplè, moun ki pa manje mayonèz yo, lè nou ap fè salad sa, nou kapab itilize lèt, ok? Nou kapab itilize lèt, nou ka mete lèt la bouyi, epi nou mete tout sa ke nou gen pou nou mete ladan l. Nou pral wè. So, premye sa m ap mete, paske nou konnen mayonèz la se bouyi l pral bouyi, timoun, fòk nou ba l gou. Se pa lè nou fin fè mayonèz, se lè nou fin prepare salad la, epi tou lè sa nou pral mete tout sa nou pral mete, mete yon ti magi nan dlo a. So, n ap gade, timoun. Epi mwen pral mete yon ti sèl. Ok, so m ap mete yon ti sèl ladan l. Apre sa, paske se bouyi m ap bouyi mayonèz la, mwen ap mete yon ti ten. Ok, m ap mete yon ti ten nan dlo a. Mwen pral mete mayonèz mwen an bouyi a. Sa fè m ap mete yon ti bè ladan l, se paske mayonèz la se bouyi l ap bouyi, ok? Fòk nou mete yon ti bè ladan l. Lè nou mete l bouyi, fòk nou mete yon ti bè ladan l. Ok, paske se bouyi l ap bouyi, mezanmi. Epi, nou konnen ke fòk nou mete pèsi, men pèsi a, nou ap pran tout sa ke m pral mete mayonèz la bouyi pou mwen prepare salad la. So, nou pral wè tout. Ok, kounye a la, sa mwen pral fè. Paske salad la fò li gen piman tou, fò li gen piman. M ap goute dlo a avan pou m wè sa l manke. Li manke yon ti sèl paske mwen pa pral mete anyen ankò. Tout bagay yo prale nan dlo mayonèz la. Ok. pral mete mayonèz mwen an. Mwen pral mete mayonèz la. Èske nou wè, m te moutre nou mayonèz la deja, timoun? So, kounya mwen pral mete mayonèz la ladan. Paske mayonèz la se bouyi pou l bouyi, mezanmi. Pou li pa si, li kapab rete, pou l ka rete. Kounye a la, mwen pral mete mayonèz la bouyi. Lè li fin bouyi, mwen pral moutre nou. Lè m ap mete zonyon an avèk piman dous la, nou pral wè kijan ke li pral sòti. Ok! Ok, timoun, so, men tout sa ke mwen pral prepare salad lan, men pwa avèk mayi a. Ok, kounye a, nou pral rache yo. Ya timoun, kounye a n ap rache kawòt la. Apre sa, lè nou fin rache kawòt la, nou pral rache bèt wouj la avèk pòmdetè a. Ok timoun, so lè nou fin rache l, m pral moutre nou kijan ke li pral sòti, ok? Ok timoun, n ap gade pou n wè kòman mayonèz mwen gentan byen bouyi la. Ok, so men li. Epi li gen tout bagay li ladan l timoun. Konsa. Nan men sa mwen pral mete. Mwen mete zonyon an. Ok, paske se bouyi m ap mete mayonèz la bouyi, fò mwen mete tout sa ke mwen gen pou mwen mete ladan. E mwen p ap kite l twòp timoun, li p ap rete twòp. Ok, so li gentan bon. Ok, so li gentan bon. Ok timoun, so men salad mwen an la, m pral vide pwa ladan. Ok, so mwen vide pwa avèk mayi a. Now, lè m fin vide pwa avèk pèsi, pwa, mayi mwen an, sa mwen pral fè? So, fò m goute pou m wè avan. Li gen yon ti sèl ladan. Now, men sa m pral fè, m pral vide mayonèz la. M konnen ke so mayonèz mwen te gen tout bagay nèt ladan. Mwen pa mete lèt. Se si ke w pa manje mayonèz, ou kapab fè l avè lèt. Mwen pa mete lèt. Ok, so kounye a mwen pral goute l. Mezanmi, timoun. Sa bon anpil. M pral bay chak timoun yo goute la. Nou pral tande, timoun. Chak moun pral goute. Avèk sa, li kapab fè jounen an konsa la, li fè demen si Dye vle, li pa janm si. Ok, so li pa janm si paske rezon li mayonèz la bouyi ladan. Ok, timoun. So, se konsa. Talè la, m pral ba nou, m pral bay yon lòt moun. Ok, timoun, so, men salad wis mwen an, se konsa. Jan wè ke mwen moutre nou kijan ke pou nou prepare yon bon salad wis, ok, se konsa pou nou prepare l. Salad sa, timoun, li gou anpil, paske li kapab rete pou jis demen maten, paske sa ki t ap fè li si an se mayonèz la. Depi w bouyi mayonèz la, lè ke w ap fè salad sa, so ou pa genyen okenn pwoblèm. Menm si yon moun ou t ap fè yon fèt, ou bezwen fè salad sa pou l pa si, paske ou konnen mayonèz bay gen anpil asid ladan l. Ou ka dejenere lanmou, ou konprann? Donk, ou oblije mete mayonèz la bouyi avèk tout engredyan ou ta pral mete nan salad la. Ok, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, mwen di nou mèsi anpil. E m ap mande nou kisa n ap tann, si nou poko antre nan fanmi sa, mezanmi, kontinye gade videyo yo, pataje videyo yo, epi nou konn bagay la deja, so Marie Altagrace ap travay pou nou. Mwen renmen nou anpil. Ok, so se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi an. N a rewè yon lòt videyo. Bye! Zanmi mwen yo, fanmi mwen yo.